Ensekirite Repiblik Dominikèn fin fè yo pran dè mezi pou kounye a, avan nou ta pale konnen n ap chèche, n ap poze kesyon, n ap chèche konprann kisa ki dèyè tèt Leta dominiken. Paske nou konnen byen, Leta dominiken konnen trè byen, paske yo gen tout dokiman teknik yo nan men yo, ke kanal sa a p ap pote prejidis a resous natirèl sa a, li p ap menm pote prejidis a 2 briz ke yo menm yo genyen anba, an amon, an aval alò kanal sa a. Lè n konsidere ke Dominiken yo genyen 10 priz, yo gen yon gwo baraj, se Juan Calvo, e yo gen 2 akedik, akedik Dajabón ki alimante Dajabón an dlo, yo genyen akedik Loma de Cabrera ki alimante yo an dlo, ki redwi konplètman debi vitès dlo an. Paske dan le tan vitès dlo a te a 26 mèt kib pa segonn, akoz tout eksplwate Repiblik Dominikèn eksplwate l kounye a la 3, 4 jiska 6 mèt kib pa segonn. E menm lè l rive nan nivo sa a, kantite n ap pran p ap deranje. E menm si l t ap deranje, nou t ap toujou pran l. Paske nou poko gen yon priz nan yon rivyè ke nou pataje an Repiblik avèk Repiblik Dominikèn. Atik 10 Traité de paix, d'amitié et d'arbitrage fevriye 2021 an, ke yo toujou kenbe devan yo, ke yo toujou ap brandi pou montre ke nou pa gen dwa konstwi kanal la. Yo di se devye nou devye dlo, paske atik 10 lan menm di ke nou pa dwe, kenn pati pa dwe devye rivyè a pou chanje kou rivyè a. Men lè nou gade nan ti kanal sa a nou kanpe la, èske ti kanal sa a ka chanje kou rivyè? Si kou rivyè a t ap chanje, l t ap chanje lontan. Dominiken yo mete 11 sou li deja. Bravo, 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 bravo! Se sa fè n ap poze kesyon, n ap di kisa ki dèyè sa k ap pale la. M pa kwè Repiblik Dominikèn ta bezwen fè pran tout mezi sa yo. Paske nou te chita avèk yo. Lè yo kòmanse kanal lan, Dominiken yo te kòmanse pale. Gen yon delegasyon k ale an Repiblik Dominikèn al chita. Yo antann yo. Yo sòti yon deklarasyon konjwent kote reprezantan Leta ayisyen ak Leta dominiken siyen yo rekonèt ke kanal sa a p ap pote prejidis a resous natirèl lan ni a lòt itilizatè ki genyen sou kanal la. Kounye a, si nou genyen, e lè sa a, yo te remèt yo, yo remèt otorite dominikèn yo tout dokiman teknik kanal sa a. Yo konnen byen, paske m tande l ap di, m tande mesye prezidan Abinader ap di, sa pa fèt avèk kenn teknik, li pa se yon bagay k ap fèt de manyè abitrè. N ap di yo ke kanal la sanse se yon kanal ki te prèske fini avan lanmò prezidan Jovenel. Sa vle di peyizan yo rive la e n ap di yo tou, n ap di yo tou, nou jwenn, nou rive jwenn plan inisyal ouvraj la. Nou genyen dè enjenyè k ap travay, kòm se sa m wè yo genyen kòm pretèks, nou genyen dè enjenyè k ap travay avèk peyizan yo sou kanal la. Kounye a n ap di, sa prezidan an vle fè a, l ap fè l kanmenm de tout fason, kòm li bay delè, li bay ultimatum. Alò, m pa ka konprann kòman fè nan peyi m, yon peyi souvren, yon peyi endepandan, menm si dominiken yo nan lespri yo konprann yo se mèt nou, yo ka mèt dirijan nou yo, popilasyon sa a jamè. Èske n ap bliye yo? Nou pa bliye yo. Non, non, nou se yon pèp fyè. konnen sa nou ye, paske nou konnen kote nou soti. Se vre, nan transpò nou chifonnen, men se yon bon twal ke nou ye. E nou konnen sa, nou konsyan de sa. E de jou an jou, m vin wè plis Ayisyen ap konprann sa. Bon, kanal sa, travay k ap fèt la, avèk moun sa yo ki la a, moun sa yo la lajounen tankou lannwit, ap siveye kanal la pou yo pa vin sou li. Men nou tande iltimatòm, iltimatòm pa pou nou. Sèl sa nou konnen ke nou dwe fè nou menm. Nou pa pral fè travay lan pou aprè pou li gate pou nou ba yo pretèks, pou nou bay pwoblèm, pou nou ba yo pretèks pou yo di men sa yo t ap di an. Paske se pa sa a yo genyen kòm pretèks, se di avan yo te di nou pa gen dwa fè l menm. Alò, Abinader di dlo, selon trete, menm trete a, dlo transfwontalyè yo, ou pa ka antre sou yo nenpòt kòman, fòk genyen yon sòt de kowòdinasyon, paske nou te sipoze nan echanj avèk yo, enfòme yo tout sa ka fèt. Bon, nou fè l pou sèl pri sa a nou pran. M vle Dominiken yo montre m yon papye kote yo te gen yon akò avèk Leta ayisyen pou 11 briz yo pran sou rivyè Masak la. Nou menm papye pa nou an nan men nou. Se sa ki fè ke Leta kanpe an Pons Pilat, yo tankou se moun ki lave men yo, sa pa gade yo. Nou menm, nou mete bò kote peyizan yo ki antre nan batay sa, nou di nou p ap kanpe, n ap prale jiskobou. Si Leta vle jwe wòl li, si Leta vle pran responsablite l, Leta ap vin jwenn, Leta ap vin jwenn nou sou wout. Men nou p ap kanpe, nou p ap kanpe tann Leta paske nou konnen byen ki Leta nou genyen. Nou konnen Leta sa ki la a pa pou nou. Leta sa ki la a pa nan enterè nou. Alò, se nou gen tout, se tout yon devwa ke nou genyen pou nou menm, pou nou defann tèt nou. Bagay sa k ap pase la, se pa jis yon priz dlo. Bon, kounye a, li pa jis yon priz dlo. Avan l te jis, li te yon priz dlo ki ta pral fè, e ki ta pral awoze plenn Maribawou pou te pèmèt nou fè bon jan manje pou nou te manje, pou nou te sispann pran manje, rejè manje y ap ban nou an. Kounye a, kanal la pa yon kanal dlo ankò. Se kanal de la souverènte ke li ye. Bravo, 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 bravo! Se kanal sa ki pou fè yo konnen istwa Dayiti. Se kanal sa ki pou fè yo konnen ki pèp ayisyen. Paske kanal sa, se kanal fyète, li pral yon kanal istorik. Paske pa gon jan, bon yo ka toujou fè nou kanpe si yo ka tiye nou tou. Si yo ka tiye nou tou. Nou di, nou sot di, gwo, gwo. Nou sot di ke nou gen enjenyè sou kanal la. Se nan ki peryòd yo konte fini? Kòman? Nan ki peryòd ou panse yo konte fini avèk kanal la? Non, m pa ka reponn ou kesyon sa, se teknisyen yo pou ap reponn ou. Bon, travay la, pou travay ki ap avanse, se nan tèt kole, se nan kole zepòl l ap avanse. Pa egzanp, bòs yo te gen pou yo travay yon bon moman la, yo te oblije kanpe pou fè. Se pou soti m soti, m ale, m ale, m chèche, m pote fè, m pote fè a pou yo. Sa vle di dèfwa yo ka gen ti reta. Sa ka ban nou reta, se sa k fè n ap pwofite mikwo sa a pou nou di moun yo ke peyizan yo bezwen. Nou bezwen tout ankourajman y ap ban nou sou rezo sosyo. Nou bezwen tout bèl pawòl ki gen sou rezo sosyo, men nou bezwen aksyon tou, nou bezwen sipò, sipò materyèl tou pou nou fini e nan travay la. Pandan nou pale de sipò, nou te pale de yon nimewo kont nou t ap panse kreye pou pèmèt moun ki andeyò peyi a kapab sipòte. Èske l disponib kounye a? Non, fò m di w, enfòmasyon sa yo se pa mwen menm, se asosyasyon peyizan yo ki pou ba ou, paske mwen menm m pa fè pati de asosyasyon an. Maten an, peyizan yo te di ke gon konplo k ap mennen pou kanpe baraj la. Èske w okouran de sa? Non, men konplo a toujou la. Konplo a toujou la, bon yo pa dakò. Se si ke ap gen konplo, gen anpil traktasyon. Ahora, ahora, ahora bien, quiero hablar con el pueblo dominicano. Y yo voy a hablar con mucha serenidad. Voy a decir al pueblo dominicano que no se dejen engañar por los políticos. Los políticos saben bien que ese trabajo no va a causar ningún daño al río Masacre. El gobierno dominicano no sé qué es lo que quieren esconder. Ahora hablan solamente de ese canal. Un país tan, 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 un país que yo pienso que tiene tanta cosa que hacer. Yo no entiendo por qué todo el gobierno dominicano está aquí, pone un énfasis en el canal. El canal, no, los haitianos va a tomar una sola presa, una toma para recoger agua, para regar nuestra tierra, para poder comer. Eso es un derecho que tenemos. Compartimos un río binacional y el artículo 10 del Tratado de Paz y Amistad y de Arbitraje define bien cómo las dos partes deben hacer uso del río. La República, el gobierno dicen que estamos debiendo el río Masacre. Ustedes dime, con esta distancia de tal vez un metro, ¿podemos desviar un río? No, estamos haciendo una presa como los demás 11 que ya hicieron los dominicanos. El río está para nosotros. Y les digo, le voy a decir también, es cierto que el río nace en República Dominicana, pero tenemos tres ríos en Haití que se encuentran con el río Masacre. Si el río Masacre tiene tanta agua es porque tenemos tres ríos que vienen a encontrar con ese río. Se llama Río Jean de Nantes, Río Bernal de Capotillo y Río Yasá, que viene a aumentar la capacidad del río Masacre. Eso hace que tenemos derecho al río. Aunque no tuviéramos esos tres ríos que caen en el río Masacre, tendríamos derecho a usar el agua. Ni siquiera porque sale de la República Dominicana. Es un río transfronterizo que el acuerdo, el tratado dice muy bien cómo debemos usar. Las 11 tomas. en la República Dominicana. Tomaron esa agua sin el consentimiento del Estado de Haití. Sin embargo, nosotros, antes de hacer ese canal, había una delegación de haitianos que fueron allá en la Cancillería para discutir con las autoridades dominicanas y desmontar que el río no va a causar prejuicio al recurso, a ese recurso natural, a ese recurso natural. E firmamos, las autoridades de los dos países firmaron una declaración conjunto diciendo que sí podemos hacer el canal. Y esa declaración lo firmaron el 27 de mayo, lo firmaron en la Cancillería Dominicana el 27 de mayo de 2021. Tenemos el documento. En ese mismo momento, la delegación haitiana entregó todos los planos técnicos para la construcción de ese canal. O sea, nosotros los haitianos estamos en nuestro derecho para construir esa presa. No vamos a rendirnos, no. Es una cuestión de supervivencia. Tenemos que comer. Nuestros paisanos tienen que cultivar sus tierras para poder comer y educar sus hijos. No solamente los dominicanos. En Dajabón, más de la mitad de la superficie de Dajabón es una valle. Es un valle que están haciendo a mucha agricultura con ese mismo río, con el río Masac. Y después utilizan también el río Yaque, pero sobre ante todo utilizan más el río Masac. Ahora yo les digo, pueblo dominicano, presidente, gobierno dominicano, si están buscando un pretexto para hacer, si el gobierno está buscando un pretexto para generar conflicto, los decimos que ya nosotros estamos en nuestro territorio, no vamos a rendirnos, vamos a continuar hasta que el agua corre por ese canal y riegue las tierras de los paisanos.